Wilby nan pwoblèm, Wilby nan pwoblèm, epi mwen menm m nan pwoblèm a nèg yo. Lè w pran yon fanm ki te nan men louch, hein, ou pa ka jèn gason pou w pran yon fanm epi w ap gate l, w ap fout li 50 000 dola pa jou. E mwen menm ki pa gon goud la, sa w voye m al fè? Ban m rele Wilby pase li nan pwoblèm ki pi grav la. Louch! A frè nan pwoblèm! Frè te nan pwoblèm, louch, frè te nan pwoblèm. Frè te nan pwoblèm. Monchè te gon kouri nan mache Telele a la. M al sove yon pitit machann manje louch. Daprè envestigasyon lapolis vin mennen, yo panse se timoun nan t sou do m, poutan se yon sak diri t sou do m nan louch. Kaka voye sou mwen tande. Koulangèt! Waw! Fò te nan pwoblèm. Paske Ayiti pa gen jistis louch. Yo te akize m, yo akize m mal. Yo konnen depi yo met sak diri anndan m ap tante louch. Yo tante m, yo tante m. Yo tante frè w louch, yo tante frè w. Ebyen kote w konn mache al kay bòs tè louch? E kwa timoun nan t ap mouri anndan se pou mwen. Ou konn nèg ou a deja nan kras. Gèt manman w. H, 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 H.